lè m t al nan lè m t al nan entèvyou avèk Peterson nan, mwen di konsa ke whatever kote li an le mond, depi w se nwa, ou sipoze konn kiyès ki Limidlè, ou te mèt afriken, ou te jamayiken. Ou sipoze, paske bi an, m di m di Peterson, m pa konn sa m pral fè, men m konnen m gen pou m fè yon bagay nan sinematografi a. K ap make k ap make l jiskaske lemond. Jenerasyon, jenerasyon pitit mwen, li sipoze ap pale de Midlène Lubin. E bi an, se ke w pale de mwen an byen, ke w pale de mwen an mal, yo pale de mwen. Fò w pale de Midlène. Se sa le but, se sa le but. Pi Peterson menm ka vin nan entèvyou w lan nenpòt ki lè w vle pou l demanti m si l vle, paske m te di l nan Kalalou TV. Epi vrèman vre, an fevriye, se lè m ap antre nan Merat avè w. Epi an fevriye, vrèman vre, pandan m ap dòmi, m wè 2 zè di maten, m gen yon sè m ki Florida ki rele m. Se pa abitid li. Lè m leve, m di, sa w genyen? Kisa k genyen? Ki moun ki mouri? Sa k genyen? Pou sa w rele m bay sa w bay granmè te fèk mouri, sa fè pa lontan. Kan m di, sa w genyen? Kounye a li di m, non, m pa gen anyen non, se yon pwomotè k ap chèche w bay sa. M di, ki moun sa? Li di m konsa ke alepòk, se te Jean Altidore, nou menm nou konnen Mas Konpa sou Facebook. Epi kounye a m di, sa k genyen? M di, m pa sèvi ak gwo, konsa m di nan dòmi. M di, m pa fout sèvi ak gwo soulye moun Miami sa yo non mwen menm. Li di non, li di wi, Ti Pout. Ti yon jèn mwen, li di Ti Pout, Ti Pout. Sa vle di ke moun nan Solin nan, m di, oh, li Solin nan? M di, bonswa mesye, kòman w ye? Epi e konsa, li di m li bezwen m pou yon fim, bagay sa yo. Epi kounye a pandan li di m li bezwen m pou yon fim, m di pa gen pwoblèm non. M jere gade, m di w ap ban m 10 000 dola. Li di 10 000 dola, m di wi, plis konte 2 biyè davyon, plis otèl pou 3 semèn, bagay sa yo. Kounye a, li di m, nou ka diskite, paske m wè w ap dòmi. M di non, je m gentan klè paske m tande lajan. Alepòk, di, se te kòb, wi, Midlène, hein? Se te pwòp, se te kòb. Se fanm. Pi vrèman vre, il avait accepté, li te byen aji alepòk, li te respekte tout sa m te mande l. E li te trete w byen. Trè byen. J'avais un auto, alafen menm nan otèl m pa t ale ankò paske m tèlman. Amitye a vin. Non, jan l te ban m lajan mwen depi avan m vini, m te gentan gen prè de 7000 dola ki te gentan vin jwenn mwen depi Kanada. Se kote ke lè m nou rive New York, Fran Design, nou konnen sou sou Facebook lan, te konn fè award. Alepòk, li te konn ap onore tout atis, epi kounye a m te gen randevou pou m t ale, epi an dimanch, m te vin sou kont Mass Konpa, epi an lendi nou monte New York, sorry, nou monte Florida, epi e konsa ke lè m rive lakay li, paske nou desann lakay li avan, apre sa pou l t al chèche yon otèl pou l mete m, paske nou te gen, m te endesiz, èske m ap monte West Palm, èske m prale Pembroke, oubyen èske m ap rete anba a nan geto an. Alò se sa k te pwoblèm nan, epi nan diskite diskite, m di bon, n ap dòmi, epi lè m rive lakay li, m wè l gen yon bèl chanm prive, ankò a tout sal de ben, m di bòf, kite m dòmi, epi demen maten n a konn sa n ap fè. Lè m leve demen maten, m di bòf, sa pa deranje w si w ban m chanm pèsonèl ou an, epi w pran chanm Dami an, paske vi ke l gen twalèt, m pa bezwen ap patine. Konsa sa p evite w peye otèl, epi se te yon bon chwa, epi m te vin fè, m arive fè 6 mwa, m arive fè 6 mwa Miami. M te vin gon mennaj tou, m arive fè 6 mwa. Ou te renmen anbyans lan, hein? Waw. Waw. Si m byen konprann la, ou konn al Miami Beach, al benyen. Wi, tout kote. Tout bagay byen planifye. Li menm fon mennaj. Li menm fon mennaj, li t ap fè plizyè, nou pa ranse. Pa egare. Yon bon bagay. M pral tounen nan fim nan. Fim nan pa t rele konsa, men alafen mwen menm avèk Magdalouna Georges, e nou vin chanje fim nan, nou rele l Anne. M pral tounen avèk Magdalouna Georges, alepòk se t on pilye nan sinema. M wè Magdalouna fè timoun kounya tou, li kite sinema kezman, m pa wè l fè anyen. Imagine toi donc, m pa egare, li nan country l. M reponn mwen, m p ap ba w manti, m bay kameramann nan yon taye pou m ka byen klere. Sa w di m la? Ayayay. Ayayay. Gen moun k ap dòmi wi. Gen moun k ap dòmi. On moun tankou Midlène ou dwe gen bò kote w. Ditou. Èske, eskize m wi piblik la. Èske yon moun konsa sou Facebook lan lè w ap gade moun ki pa konnen de nati. Se menm jan mwen diskite pou Midlène, mwen diskite pou Ziggy, tout e tout. Lè w ap gade de Midlène, yon moun ki poko jwenn avèk Midlène de fas a fas, pou nan anbyans Midlène, pou konn kiyès ki Midlène. Moun yo kritike yo di tout sa yo vle. E m gen enpresyon tout moun k ap kritike atis la lè yo wè l y ap gon lòt enpresyon. Y ap gon lòt enpresyon yeah lè w devan Midlène w ap gon lòt enpresyon w pral di waw èske sa m te gen nan mind mwen èske se sa. Yo eskize yo aprè. Konprann. Non ou pa t gen chwa pase m pou kò m pa konn youn nan moun yo. Èske m gade m di Mas kiyès ki pral chante fim nan li di m ti bagay sa m di ok bagay sa. Ou kraze sa. Li di a m di anyen m ap jere yon bagay. Li di eben degaje w. Epi a, nou gentan fè buzz, nou marye sou Facebook. Bay, alepòk te gon bagay ki te rele Sinema Zen. Alepòk, Sinema Zen, Frantz Design te konn fè nan mitan nwit a 1 è di maten. Se te vrèman fòn. Bèl zen fete, epi taye fèt, epi m klere. Pi nou fin fè Anne, aprè sa nou vin fè, m fè yon fim avèk yo ki rele Gwo Siwo nan Lobo tou. Toujou avèk Magdalouna. avèk gou siwo, sa e fim gou siwo. Pi apre sa, pandan m, pou m vin a Merat, pandan mwen chita lakay lan konsa, m chita Florida, n ap trip, bagay sa yo, n ap byen manje, babekyou, radòt. Epi kounye a, telefòn mwen sonnen, kounye a, lè telefòn mwen sonnen, Messenger m sonnen, kounye a, m di sa k gen? Gade m gade m wè se yon ti zanmi m gen isi. M p ap site non li, paske m pa renmen abitye site non li nan sinema. Kounye a li di m konsa ke Wilfort, Ti Wil chwazi l pou fè Fanm se rat 2. M di a wi, kisa se nan? M di m pa jwenn anyen non nan email mwen, kòman sa bagay sa? Li di non ou pa ladann non. Nan sa l voye ban mwen ou pa ladann. M di bon m pa mouri, m pa anyen, e jis nèg lan kite m. Fò m ta nan swit lan menm si pase m pase. Li di non, jan l pale an ou pa ladann, li p ap fè yon dezyèm. M di yon dezyèm kisa? Fanm se rat. San l pa menm kontakte m. San l pa menm kontakte m, san l pa menm mete m. M di a wè. M di enben oke, kilè? Li di m pou ete a. M di a oke, ete poko rive nou an prentan. Vas-y, se byen, felisitasyon. Mwen nik fin rakwoche avè l, m rele Frantz di sa, m di Frantz, Frantz t ap dòmi. M di Frantz! Sa w gen w ap leve m nan? M di Frantz, ann al kot Karine avè m. M enève la, kondwi pito. Kounye a li di, sa w gen? M di m pa ka pale, lè m rive sou kot Karine nan, wa tande m, paske mwen konsa m ye, lè m enève, sanm cho, mwen. Yeah, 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 gen moun ki konsa. Epi kounye a vrèman vre, m rive kot Karine, men m te gen yon deja yon fim a Karine ke nou te sipoze fè yon fim djab. Epi li t ap pran tan, anpil bidjè, jan nou te vle fè l lan, bagay sa yo. M di Karine, pa gen tan pou fim djab la, n ap fè yon fim terib. Karine di, ki fim? M di wè fim Baba yo l konn ap bay Jòf, Karine di wi, bay ex madan Baba. Li di. Li di, enhen. M di, sa pa gen jòf, se toutouni n ap fè l. Karine di, manti w fè w pa kapab. M di, ah! M di, Karine, m pa mande anpil. Men tan m mande, epi m ap pran egzanp si nou te an lendi, m di jedi fò m Kanada. Sa vle di ke nou gen jodi an madi pou n fè tout sa n gen pou n fè. Tounaj la. Epi bon, apre Karine di, kòman n ap fè sa? M di Karine, m bezwen tan m al achte rad. Paske rad ki gen la yo m gentan itilize yo nan 2 lòt fim yo deja. M di, m bezwen tan pou tèl bagay, tan pou tèl bagay, ou menm chèche restoran, chèche si, chèche sa. Epi rele moun ki pou chèche figiran, figiran yo, bagay sa yo. Pi vrèman vre, tout bagay gentan fèt. Se plop plop, apèl, apèl, apèl. Moun debake fanm kòm gason, men nou pa t E lè, alepòk tou, lè w konnen w pral jwe a Midlène Lubin, w ap gen yon sansasyon, yon bagay ki pou motive w. E plis gason m te mande, m pa t bezwen fanm. M di se yon fim ke m pa gen tan janm, e mwen ki chita m ekri istwa m. Se mwen ki bay istwa a. Se mwen ki ekri istwa a, se mwen ki bay tout ide mwen. Sèl sa ki te deranjan, se tit lan sèlman ke m pa t bay. Tit lan te rele Se mwen ki rat lan. Èske ou mèt fè 10 rat, p ap janm gen lòt ke mwen menm. Men depi yo pale rat la, yo wè Midlène Lubin. Yo wè Midlène Lubin. Epi kounye a lè ke. Efektivman, jiska mentenan. E san te koupe pawòl ou, gen anpil moun lè y ap adrese a Midlène, yo di, Fanm rat la! Pa gen lòt non yo adrese pa li. Pi kounye a menm, lè ke Karine fin mete, kankou m te gentan pati, m te gentan tounen lakay paske ti gason m ta pral fè operasyon nan zòrèy, lè ke yo fin mete tit mwen bay lan, sou DVD, sou kop. Se mwen k rat la? Se mwen k rat la, li vin fè 2 liy, li vin pa komèsyal. Kounya Karine rele m, Karine di m, gon pwoblèm, gon pwoblèm atis lan, gon pwoblèm, piga w fache, piga w joure, gon pwoblèm, m di ki pwoblèm ki gen? Li di ben lè nou ale, bagay lan se mè rat lan k oblije, m di ki pwoblèm? Menm m panse yon lòt bagay ke fim nan gate, yo pèdi yon bagay, yon bagay ki efase. M di ki pwoblèm? Nan pa di m gon pwoblèm, m lopital, ki pwoblèm? Karine di m non, e lè nou fè l lan, m di Karine vouzan, depi l gen rat ladan l, m pa bezwen konnen rat do kale, rat Rat do kale, men rat, rat rive, rat lanvè, rat kraze, di m ok l gen rat, epi se tou. Bon, Karine di, ouff, m te pè wi, m di ou pa bezwen pè, depi l gen rat nou bon. Karine di eben ok. Men sa ki vin fè fim nan vrèman vilgè, si w ap gade l, si w ap gade w ap wè m gon sikatris la. Ok. Gon pati, te gon on, kòman n apèl sa, moun ki vin ranje cable yo. On gason k abiye an cable man, epi kounye a li vini, m ta pral fè sèks avè l, epi li chita sou tab lan, sou tab lan, epi tab lan t an vit, epi gon ti wondèl an bwa. Men li te sipoze jis apiye l sou ti pati bwa, men li l al chita sou vit lan, epi mwen menm mwen pa, nou pa wè sa, epi m al plonje avè l, epi vit lan kite bò dèyè nèg lan pou l antre, epi nan pye m li vin antre. E w ap wè gen pati nan fim nan, w ap wè ke, e kwak sa, m ap bay san epi m gade Karine, mwen di Karine, Alkòl. Pou janm wè w te alèz nan sèn sa w te blese? Alkòl. Non, m poko rantre. Lè sa yo pa konnen yo fè Epi san dekoupe pawòl ou konnen se 2 pati m te pi krezi nan fim nan. Kebòlmenn nan avèk gwo siwo nan lari kote w di, Ey mesye vini m pale w, mesye di, mesye gade m pa bezwen, m pa anvi tande w. Se pa gwo siwo non. Se pa gwo siwo, se lòt non. Se t on lòt moun, men l sanble avè l. Ou di, mesye, gade, vin prete m yon konyen la. J'aime tellement cette partie là. Men franchman. Ebyen se sa, epi aprè sa wap wè fim nan vin vilgè, paske tout kote ke nou te gen dwa, nou te gentan fè, paske alepòk pat gen teknoloji, se sa moun yo pa konprann, kamera yo avan se te avèk loup yo te ye, yo pat menm jan ak kounya ki se HD, radòt radòt sa yo. Sa vle di ke, epi alepòk tou, lè w fè sèn le jou, ou oblije fè l le jou, fò w tann solèy kouche pou fè lanwi. Sa vle di tout sèn le jou yo, vi ke nou pat gen anpil tan, Tout sèn le jou yo m te fè yo lajounen, m te fè yo an lundi maten, epi an mardi, an lundi soir, m te fè sèn nan nwit yo. Sa vle di ke lè bagay lan vin antre nan pye m nan, nou vin pa t ka mete kote m dwat, e m t avèk ti bikini nan plaj, m t avèk si, m t avèk sa, epi aprè sa, lè yo vin mete sèn swit sèks lan, pou wè ke m avèk on bandaj nan jenou m. Sa vle di ke nou te oblije retire tout pati sa yo, elimine tout pati bèl pati sòti yo, se sa ki vin koz ke fim nan vin randi vilgè, li vin randi se plimen, plimen, plimen sèlman. Men gen anpil moun ki pa konn pati sa wap di. Wè, gen anpil moun. M pa renmen lè wap di yo pa konnen l, se pa premye fwa map repete l, se pa premye entèvyou m. Men pa bliye, gen anpil moun ki sòti andeyò, tankou m toujou di sou Facebook la, gen anpil moun se ansyen pitit bòn yo te ye, se ansyen estavèk. Ki toujou gen ti mantalite. E pa fòt yo. Fim nan gen 11 ans, 11 ans on fim gen. Ou panse ke moun sa yo kap pale de fim nan, si yo te konnen l an 2008, èske yo tap pale de li toujou? Sa vle di ke yo konnen sa yap di a, men ou konnen yo pran plezi yo nan la medyokrite. Menm pa, yo pa konnen ditou. Paske moun sa yo, yo tande, yo mwen di w. Moun sa yo se machann dlo yo te ye. Moun sa se, ou konn kilè w te konn wè fim, televizyon, se lè y al bwote dlo bò katedral epi y ap pase kote ti mesye yo ap vann CD yo, epi yo kanpe 2 segonn pou yo gade yon imaj. Se konsa moun sa yo ye. Kounye a tranblemanntè an vin bay opòtinite pou yo rantre Pòtoprens, tranblemanntè lan, malerezman gen moun ki mouri. Men gen moun tou, tranblemanntè lan ba yo gras, yo vin konn sa k rele pran avyon pandan tout moun ap debake epi yo vini, kounye a y ap vin ouvè kò yo, epi melanje a Facebook lan ki vin fè anpil moun vin sou moun kounye a. Sa w di a? Sa vle di ke yon fim ki gen 11 an, Pou wè se ane sa pou tout moun ap pale de fim nan se kòmsi yo serye la. Fim nan fè plis enpak an 2008. An 2008, 2000. Li te fè enpak, m pap ba w manti. Men Monreyal li te kraze. Pandan mwen menm li fè konsa, Monreyal m fè konsa Senmaten a lajan m. Sa w di la? Wi, mwen ki voye l Montréal. M voye l Montréal bay Luckner, epi mwen mwen pran, m voye l nan dwàn pou Montréal, men m tou pran avyon m al Senmaten pou 2 semèn. That's good. Sa je di, sa vle di ke m di fim nan fè anpil enpak. M te sou plaj Luckner ap di m kòman fim nan fè enpak. Li te vann 5000 fim te vann menm pa yon semèn Montréal. M konn sa. Men an palan de sa, ou t ap di 5000 fim te vann nan yon semèn la, te gen yon sidan ki te pase ou pa t ka al Ozetazini. Èske sa pa t afekte karyè w? Non, li pa t afekte paske m te gen dwa mouri. Te gen yon jalouzi ant aktè, aktris, paske menm te gen yon ti aktris ki te mouri tou menm ane a.